close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Mesye, talè a m kanpe nan zòn nan la, m pa janm wè yon ti fanm pase la non mesye. Depi lè m fin wè Lady an, m pa janm wè l ankò non. Non, se genlè e kout foud li te vin ban mwen men, shit, sa domine men. Yo, sa k ap fèt? Oh, sa k gen la frè? Yo, m ba w menm non, papa. Ah, ou konnen nèg poze ekip. Sa k gen menm? Yeah, m poze, frè. Ah, ou konnen. Alò, e kèk fanm w ap jere la, Ah, ou konnen, nèg ap gade men. M poko jwenn anyen la menm. Yo, ok men, m pral kout de twa nèg anba men, m pa rete non, frè. Ah, ben ok, ok. Yeah, frè. Yeah. Turns to sun rays and on and on we'll go through the wastelands, through the highways and on. Ey, depi talè w ap voye vant ou men, ou pa janm di anyen serye la non. Pa di anyen serye. Yo di w bon jòkmò. Toutan misye toujou ap fè bòz bay jèn jan mesye. Ey, bon, ey, m se jèn jan ke nou. E m ka fè fyète baz la. Oh, oh! Ka fè fyète. Misye ka fè fyète baz. Wè baz. Bon, ey, yo ki banm, yo kouwone m diplòm wi men, Etazini a Lewòp wi men. Eh, pou nan kisa yo kouwone la? Non bay, jèn jan mwen. Ah, enben, gade, gade, gade ti mawozo. Gade, wè, enben, ok, baz. Bay sa yo. Wè, baz. Gon lè pou tout verite dekouvri. Baz. Lè pale met la, sa a fè kò. Bon Dye, mwen ka fè fyète baz la. Bon, moun ki fò pa janm fè djòlè, baz. Kòm se la, wè, wè, pwouve nou kanmenm. Wè la m safe. Si nou ta pran bon jèn jan nan baz la, e pa nou nou ta pran. Non, ok, ok. Ou deja kalifye, wi. M pa nan goumen avè w non, baz. Sèlman nou bezwen prèv la nan men w. Kat fanm genyen, mesye, kat fanm, wi. Kat fanm, wi, ok. Kijan w fè pale avè w menm? Oh, sa m te di la? Se pa menm konn yon mo menm. Kòm l ap bay. Men, m ap etidye nan liv, m ap etidye nan kaye, bay sa yo. Lanmou pa w la, e lanmou pa w la. Wè baz, nou wè, m pa gen pou pale pa fwa. Nou ka jèn man, jèn jan. Men n ap jwenn verite a kanmenm baz. N ap jwenn. Figi m se plise, w a di bouda granmoun gen tan li jèn jan. Michel Blonde. Kòman yo koze, misye? Non, la, wè la ou pa dwe trip sou nèg la. N ap tann yon moman favorab. Ki moman favorab? Nenpòt lè nou Pa gen plenyen non papa. W ap nenpòt kèl moman. Sa pa gen deba sou sa non frè. Wè, yon bato kraze. Rele nenpòt fanm nan la mesye. M ap, kote m ye a. M ap, m ap, m ap. E sou w kanpe? Talè, rete, rete. Misye ap bay. Sou ranse, ok, rele nenpòt fanm. Depi sou modèl tyas mesye. Misye pa, misye pa. Dòtè, ok, rele nenpòt fanm nan. Nou n ap pariye kòb wi. Men bay Blonde. Mesye, gade yon bèl ti fanm mesye. Pa di, pa, non, pa di anyen, pa di anyen. Se fanm sa klere. Mwen di nou, n ap gen pou nou dekouvri verite a to ou ta. Kòmsi, kòmsi se sa. Se jèn jan ye. Sa w di la menm? Men ok. Èske se bèl ti fanm mesye? Non, nou pa di sa. Nou pa di sa. Ou pran diplòm, poze, pa di kwik la. Poze monchè. Al travay sou diplòm, al travay sou diplòm. Fè nou wont tande mesye, m pral fè nou wont. E demwazèl fè m mal. Fè nou wont baz. Bonswa cheri. Bonswa. Waw cheri. Kòman ou ye? M anfòm wi. M kontan m wè w e m wè w bèl kòmsi m wè w wouj tankou digo cheri. Gad yon istwa. Ki istwa cheri? Nonm nan kanpe m sou wout mwen, m pran son bagay serye la, di m, sa w ap zòzò di m la? Kòman se yon bagay cheri, ban m di w cheri, ou wè poulaye kabrit ki lòt bò a cheri, kòmsi se nou menm ki di se cheri. Sa w panse cheri, kòmsi m ta renmen renmen ansanm avè w cheri, n ap renmen? Ou menm ou wè son bagay w ap di m la? Tande cheri, kòmsi, poukisa cheri, dat m renmen w nan zòn nan cheri. Gade pye nèg la. Ah, konsa y aprann ou koze menm? Konsa w kanpe fi? Non, oh. Cheri, konsa m, oh. Dat m renmen w cheri, dat m ap di w sa cheri. Cheri, ban m di w, wè si, si, si. Fon ti avanse, fon ti avanse, mòd koze sa yo w ap ban m la, fò w pa kanpe anfas mwen, kanpe de lwen m. Paske m pa wè sa w ap di m nan la. Cheri, ban m di w, wè si w ouvè kè m cheri, w ap wè yon gwo maleng cheri ki nan kè m cheri. Bon, maleng, on maleng nan kè w, li pa pouri epi tou e mwen w ap vin bay li. Sa ka rive cheri. Sa w panse cheri? Monchè, depase kò sou wout mwen tande, n ap ansanm. Kòm se yon bèl timoun tankou w, ou klere tankou lanp avèk solèy cheri. Nou ka renmen cheri. Franchman ou fè m ri istwa sa. Kòman sa cheri? Mwen sa pa yon pwoblèm li ye la non mwen menm. E vre? Poukisa ou pa yon pwoblèm nan cheri? Kòmsi. Gade figi mawozo a kanpe, oh cheri li gen poul li gen kabrit, ou gen poul ou gen kabrit, sèl bagay pou al di manman w m pa manman w, sa m ye pou ou. Ban m di w cheri, nan mizè m ap retire w wi cheri. Nan mizè, ou wè m sanble yon moun ki nan mizè, gade m byen pou wè. Oh. Cheri w ap konsa avèk figi sitwayen isi an cheri. E pa manti deja sou tèt ou sanble a sitwayen a tèt mò pou ou a. Gade yon istwa, gade kanpe nonm nan. Ou pou yon fi tankou mwen, ou wè w ka posede m? Ok, cheri, ban m di w. Ok, m pa nan anpil pale anpil, cheri. Ok, n ap renmen. N ap renmen. Enben w ap pran m nan kòlèt oubyen w ap frenk mwen yon souflèt pou m renmen avè w. Se pa yon bagay ki enposib paske m gentan renmen w deja, cheri. N ap renmen. Enben fè l non. Ban m di w, ok. M ta renmen gen kontak ou avèk nimewo w, cheri. Ou ta renmen gen kontak m a nimewo m, gade w pleyonas. Non, cheri. Gade w koyo. Gade figi nonm nan k ap pale. M ta renmen sesi, m ta renmen sela, gade eta. Sa, sa, al fè devan m nan la, gade. Koulè abiman sa w ap met sou ou an, e abiman sa pou ta kwaze fi pou ta pale vre. Cheri, ban m di w. Gade yon istwa. Konsa w ap blaze yon moun ki renmen w, cheri. Pou mwen, mwen bay wòl koko a twòp regle. Lè w poko jèn jan. Kòman wòl koko a? Moun ki mòtwe w pou koze konsa, retounen kote l. Di lekòl la mal fòme. Se ti frè m nan, cheri, ki te montre m koze, cheri. Ti frè w la? Wi. Ou pa wont ou kite ti frè w la. Bon, pou mwen, gèlè ti frè w la pi evolye. Al dèyè ti frè w la pou l kanpe anfas mwen pito paske mwen pi sòt pase l. Non, cheri, pa pale fò, cheri. Ou montre m kounya nèg yo ap pale, cheri. E se, cheri, ou byen, m gentan di, m gentan Frè m, kòman w ye? Monchè, m anfòm wi, sa k ap fèt? Bon, ou konnen nèg trè byen gras a Dye. Ok, dakò. Mwen gen lontan m pa wè w, zanmi m. Monchè, ou konnen nou la wi, n ap bouje, nou toujou ap lite men. An men sa l ye. Monchè, ou konnen m gen kèk dyalòg pou m fè ansanm avè w. Wi, ebyen, sa w panse, n ap tou pwofite pale oubyen? Wi, nou pa gen pwoblèm. Anben, ann pwoche bò isi, n a pale. Anben, pa gen pwoblèm. Sa m vle pale ansanm avèk ou jodi an se reyalite levanjil la. Jodi an, m wè nèg yo ban m yon levanjil m pa ka konprann. Sa vle di, tip de levanjil sa yo, se pa sa Jezi Kris di. Jodi an nèg yo fè twòp koken anndan levanjil. Nou menm etanke revolisyonè, nou vle gen yon lòt chanjman anndan mond evanjelik la. Ebyen kisa l ye? Nèg yo, jodi an, e kòmsi nèg yo vin fè sistèm mond evanjelik lan, mwen vin prèske pa ka konprann li. Se paske Jezi Kris etanke souveren sakrifikatè, li ba nou yon liy kòman pou nou swiv li jodi an. Men an reyalite, lè m ap gade, m wè sa nèg yo ap fè a pirman se pa levanjil li ye, e kòmsi m wè nèg yo se afè pa yo y ap regle anndan levanjil. Monchè, levanjil la li vin vrèman, nou vin prèske, nou vin pa wè l ankò. Petèt, m p ap di li fini nèt, paske gen kèk nèg k ap fè efò toujou. Men sa k ap fè jounen jodi a, nèg yo plis wè yon enterè de pòch, woule bèl machin, epi men reyalite levanjil la ke yo pa wè l. Paske levanjil la, byen ke li alafwa sosyal e espirityèl, men nèg yo, yo plis wè sosyal la. Men nèg yo plis wè sosyal la. Men tandike sosyal la, e pa sosyal pèp la yo wè vrèman. Paske si yo te wè sosyal pèp la, nan, pa egzanp, nan yon zòn, nèg yo ta dwe wè gen timoun ki ta merite al lekòl. Gen timoun k ap teke mab tout bò lakay yo, tandike y ap fè ofrann chak jou, fè tout bagay, ki ta dwe al lekòl. Gen jèn anndan legliz yo ki ta dwe ale, ki ta dwe ale al aprann yon kou, al aprann yon bagay, demen si Dye ve, pou yo ka avanse. Men yo plis wè yo menm, se pran kòb, woule machin, epi achte bèl kay, epi jwi, epi demen si Dye ve, pèp la toujou rete nan mizè l. Sa w panse? Bon, se sa l ye, paske nèg yo se bagay koken y ap regle jodi a. Mwen, mwen, mwen antanke kretyen, m wè sa pa levanjil. Paske se pa sa Jezi Kris vle vrèman. Jezi Kris wè nou yon sèl kad. Men jodi a, E pastè yo rabese moun twòp. Jodi a w ap wè predikatè yo pa gen valè, evanjelis yo pa gen valè, pwofèt yo pa gen valè. E moun ki swadizan di y ap fè levanjil jodi a, yo pa tèlman gen valè o zye pastè yo. Sa m pa renmen l ditou. Yon sèvitè ki vrèman konsekan pou travay dan le ministè. Kisa w konprann de sa sèvitè? Monchè, an reyalite, gen kèk bagay pou nou eseye konprann. Premye sa n dwe konprann, levanjil la, li p ap janm pèdi. Gen, jodi a, gen nèg ki vwale. Sa di, piske nèg la vwale, li pa, li, depi l pa nan verite a, l vwale. E an reyalite tou, legliz la, legliz la tou, li p ap janm rete enpwisan. Poukisa? Paske legliz la nòmalman, se pa batiman, gwo batiman, gwo kay yo, se pa yo menm sèlman ki legliz la. Men mwen menm, mwen se legliz. Ou menm tou, ou se legliz. E sa k fè jodi a, nou menm, nou dwe konbat jounen jodi a, paske nan tout reyalite, atravè tout istwa n ap swiv, nou wè Kris toujou gen lefèblerès. Men ann bat, men m ta renmen nou bat pou lefèblerès la, li mwen menm, li ou menm. Anben oke, monchè, levanjil ki dwe fèt jodi a, li pa dwe ni ap defann manje, ni ap defann lajan. Sèvitè, poukisa sa Bondye voye w fè a ou pa fè l? Poukisa sa Bondye voye w fè a ou pa fè l? Bondye beni nou mesye. Sèvitè, bon w pa pale non. Sa k pase? Sèvitè, m pa rete non m ale. Anben oke, n ap kwaze yon lòt fwa pou n pale. Ebyen oke, dakò. Dakò frè m. M pa konn si se ou menm. Bon, byen petèt se mwen menm. M te pase lòt bò a kote yon sèvitè paske m te fè yon sonj pou li. M pa raple m de sonj lan, men m te jis pase ba l mesaj. Kiyès ou ye? Mwen se yon sèvitè Bondye. Kisa w vin fè? Bon, Lesenyè voye m la, m santi w gon bagay k ap pase w nan touman, men Lesenyè voye m vin delivre w nan sa w ye a. Kòm se Bondye ki voye w, antre sèvitè. Alelouya! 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 Sèvitè, kote m antre la sèvitè, m santi l pa jwe. Ah, nou konnen, se nan konba nou ye. Ehe, kote m antre la, m santi l pa jwe. Ah, se nan konba nou ye. M santi w nan yon konba ki vrèman difisil. Ah, kèlkeswa fòs demonyak ki vle kanpe nan espas sa, pa pouvwa Bondye mwen deklare ke tout fòs demonyak soti o non de Jezi. Jodi a Lesenyè voye m se pou m vin delivre w nan sa w ye. Ebyen n ap sòti la e sa Bondye voye m fè a n ap fè l kanmenm o non de Jezi. Paske depi Lesenyè voye sèvitè l yon kote, tout fòs fènwa dwe disparèt o non de Jezi. Amen. Sèvitè, gon sakrifis ki pral fèt nan moman sa. Pa pouvwa Bondye m deklare ke sakrifis sa èlmi sa pral fè avèk jèn gason sa, mwen deklare ke tout bagay gate o non de Jezi. Ke Sentespri desann nan espas sa e dezaktive tout bagay e kote sakrifis sa ap fèt la. Ann priye sèvitè, ann priye pou Alelouya! Amen, amen. Kounye a o non de Jezi mwen deklare. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Pè de glwa, Papa, nou ki anwo nan syèl la, o non de Jezi, nou apwoche devan twòn de gras e devan majeste beni w, Pè, paske nou konnen w se yon Dye de gras, yon Dye de bonte, yon Dye de mizèrikòd. Apandon, tanpri, Senyè, nan minit sa a, Bondye fidèl. Ou menm ki gen konpasyon, Senyè, pou pitit ou, Bondye. N ap mande w tanpri, Senyè, kèlkeswa fòs demonyak ki kanpe nan espas sa a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, ke nou lye yo, Bondye fidèl, nan fon de labim. Paske ou di nan pawòl ou, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, Senyè. Nou pa ka kondane, Bondye. E pou pawòl sa, Senyè, n ap mande w tanpri, Bondye fidèl, kèlkeswa fòs demonyak, Senyè. Ke nou anèl, nou lye yo o fon de labim, Bondye fidèl. N ap mande w tanpri, Senyè, devèse gras ou, Senyè, pami nou, Bondye fidèl. Paske nou konnen, Bondye, amèn, amèn. Paske nou konnen, Bondye, ou gen gras pou sa, amèn. Lè sèvitè w nan konba, Bondye, ou menm ou la pou voye zanj yo, Senyè, pou vin delivre l. N ap mande w tanpri, Senyè, paske nou konnen ou se Bondye ki gen tout pouvwa. Kote w pale, Anvayi, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke nou t'en prions, Pè. Mesye, ou wè baz, ou wè depi m wè nan bagay sa m pa mache a fanm. Sa vle di nenpòt kote m rive m alèz menm. Kounya m pral mache a fanm ki pral. Nan pase, nou pa bay plas, nou pa bay. Sa k pase ti mesye? Wè la mesye, wè la plezi gaye mesye. Nou mèt poze 100 nou, tout kòmann gentan jere, tout bagay nèt, nou mèt poze 100 nou mesye, nou pral bwè, nou pral enjoy mesye, nou pral poze. Pa gen pwoblèm monchè. Poze m la mesye, poze m la. Wè la, ou pral vide byè sou nou, ou pral vide byè sou nou pou nou sou la. Aprè sa pou n al lakay nou. E plezi nou vin pran, plezi gaye. Plezi nèt ale menm. M pa konn doulè non non mwen. Sa k pase nou pran pou nou ale non. Ah enben. Jan m di la, jodi a mwen m pral bwè pou m sou la menm. M pa konn doulè non non. Mwen m pral sou pou m bwè. Bon non menm se timoun kaparon e baz se 5 sant lan sèlman pou on sou baz. Ok. Tande sa m ap di. Nou pral boule, so fè la sa toujou. Alèz monchè. Alèz monchè. E kòmanse sèvi nou ye. Mèt kòmanse sèvi nou, mèt kòmanse bay. Ok mesye. Wè la mesye, kòmanse mesye, bay plezi gaye mesye. Alè pran le boutèy. Ale modèl nèg. Yo sa pase men fò pita men fò Mwen te wè tout nèg ap la, nèg yo pa la, m sorry pou yo baz. Wè la, wè m sipoze la, ti fanm m ap tann k ap antre la. Gon bagay ki la menm, gon bagay ki kache la, se pou l devwale oubyen se pou l dezaktive, se pou tout fòs demonyak ki nan zòn sa oubyen espas sa kote Bondye voye m nan kòm yon misyon, se pou l dezaktive. Kòm ou deyò a lontan, bon, mwen santi m yon ti jan fatige, se pa kouche kòmsi m ap kouche, m ap fè yon apiye sou kabann nan. Bon, m ap fè yon repoze. Byen, pa gen pwoblèm non sèvitè. Dakò. sèvitè. Gon bagay ki pase la, pandan n ap dòmi an. Si se pa gras Bondye, nou pa t ap la. Yo vin vizite nou pandan n ap dòmi an. Si se pa gras Bondye, lè konsa n te mò deja. Ènmi an vin vizite nou. E tout lè m ap priye a, Bondye moutre m de sekrè. Tout lè m ap dòmi an, Bondye moutre m de sekrè ke yo vizite m, ke gon bagay ki kache nan mezon sa. E ke tout fòs demonyak ki kache la, ke yo dezapwouve. Paske gon pòt nan kay sa, alelouya, gon pòt nan kay sa ki pa janm ouvè. Bon, m pa konnen, se pou Bondye ban m revelasyon. Kòman w fè kay sa konsa? Oubyen poukisa misyon sa la? Oubyen poukisa l voye m? Paske gon pòt ki pa janm ouvè nan kay sa. E anvan n sot la sèvitè, ke tout sa k te kache pa pouvwa Bondye se pou l devwale, se pou yo sanzefè, ke tout bagay fòs demonyak kraze, sèvitè. Lespri Bondye di m sòti kounya. Li di sòti kounya. Li di m sòti kounya. Ann al deyò a. Ann ale, sèvitè. Yo, Zo, gade fanm menn. Shit. Oh, fanm sa li byen, mesye. Yo, ou pa wè l menn, ou pa wè l Zo, ou wè l? Ni mesye, wi, ni mesye, men fanm nan mesye. Yo, poze tande menn. Bon travay. Bon travay, mesye. Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?